Bonsoir, Madame Bernadette. Bonsoir. Happy Mother's Day. Jodi a se nou vin onore manman. Non mwen se Costal Martin, se fondatris Love Foundation ki vini jodi a ki pou onore ou. Nou tande bèl travay ke w ap fè depi lè restoran an ouvè. Nou tande ke se ou menm ki la k ap teke moun yo. Tankou pawòl lan di, grangou nan vant pa dous. So, mwen menm pou kont pa mwen, m konn pase la, m rete tann manje, paske lè m pral travay, m konn pase la defwa. So, gen anpil moun m konnen ki devan an la, se ou menm k ap feed moun yo, se ou k ap bay moun yo manje. So, jodi a, Love Foundation vin onore ou pou aplodi ou pou travay ou, ok, pou dedikasyon ou ke w ap fè pou pitit ou, ke nou konnen ke se yon manman ke w ye, ke w ap travay se pou edikasyon pitit ou. Tout sa w ap fè, devouman ou se pou pitit ou. So, m konnen se fanm kore fanm, jodi a se fèt manman ke nou vin onore ou jodi a la pou nou vin di ou mèsi pou travay ou e ke ou kanpe dyanm avèk pitit ou. So, bonne fête des mères. Thank you. Mwah. Bonne fête des mères, Madame Bernadette. Jodi a se jou, se manman ou se papa. Depi yon moun ou sansib pou vant moun, sa k vid pa kanpe. Jodi a se fèt ou e mèsi pou tout sèvis ke ou bay nan kominote ayisyèn nan. Mèsi, bòn fèt. Akolad bebe! So, jodi a nou nan Five Star Restaurant ansanm avèk Mesye Wilson. Li se youn nan manm nan restoran an. So, se yon restoran fanmi ke li ye, so ke li eksplike mwen. So, jodi a nou vin onore Madam Bernadette. Nou vin onore Madam Bernadette. So, kisa ou ka di de restoran an? Ok, m ap di bonswa avèk nou tout ki vini sipòte nou nan restoran an. M ap tounen di nou bon, e mèsi anpil paske nou ouvri, nou gen 2 zan depi nou ouvri. Nou toujou fè bon bagay pou kè tout moun kontan nan kominote a. Se sa k fè nou toujou gen kliyan nou yo, nou pa janm pèdi yo, paske nou toujou travay byen pou yo. Men jodi a, m ap di nou yon gran mèsi paske nou antre la, nou vin onore Madam Bernadette k ap travay la avè nou, k ap bay kouraj li ak fòs li ak swe l pou l bay moun yo bon manje. So, e ou ka di adrès restoran, si yon moun bezwen vin nan restoran, ki kote pou yo vini, ki adrès la? So, adrès restoran se 2802 Lafayette Road, Suite 15, Indianapolis. Ok, e ki nimewo telefòn nan? Nimewo telefòn restoran se 463 202 56 55. Ok, mèsi anpil pou sipò. Dakò, mèsi anpil, pou travay ke n ap fè nan kominote. Dakò, mèsi anpil. Nou kontan wè nou. Ok, ankò se Love Foundation Costal Martin, fondatris òganizasyon de Love Foundation 57 nan Indianapolis. Mèsi.